Salut la famille, kòman nou ye? Jodi a mwen vin pataje yon ti videyo ansanm avèk nou, kote ke mwen t ap fè cheve Kadèl, mwen tou pataje yon ti klip ansanm avèk nou pou montre nou kòman sa te ye. E sa nou kapab wè nan tèt li la, se yon elastik ke l te mete pou l te kapab montre m nan ki nivo pou m rive ansanm avèk cheve a. Nou t ap diskite la, m t ap di l li twò ba, si m fè l jis anba konsa, kòman koup la pral parèt, paske li renmen lè anba a yon ti jan plis desann epi anlè a yon ti jan pi wo. Kounye a m t ap diskite avè l, fòk elastik la pi wo paske si m fè l konsa, koup la p ap bon. Kounye a l t ap montre m tou kijan pakadensky a fèt pou m fè l konsa, etsetera. Kounye a la mwen menm, se mwen menm ki bòs la, se mwen menm ki kwafez lan, m t ap di l konsa non, se konsa pou l pi wo. Epi la nou pati, nou kòmanse ap mete cheve atè. M ap mete cheve atè la, m t ap rive l nan egzakteman kote nou wè tras blan kote elastik la ye. Sa e Kadensky ki kote nou an la, li menm li t ap distrè l nan tablèt li paske si nou kite l atè a, l ap plede kouri, l ap sal kò l nan cheve, l ap fè dezòd, bagay sa yo, nou te oblije mete l chita nan chèz li, epi tablèt li devan l pou l t ap gade ti komik pou l te kapab kite nou anpè. Epi sa se mwen menm ki kontinye la, m ap mete cheve atè, m ap mete cheve atè. Rete swiv pou nou wè kòman sa te pase, kijan koup la te sòti byen bèl. Ok mes amours, nan pati sa, se kote m ap desann li, m ap fè l, m ap egalize l. M pa vle pou li, pou kòmsi nan tras la pou l parèt trase. Lè m fin fè cheve a pou l parèt trase kòmsi avèk moso boutèy m te fè l. Malgre Kadèl toujou ap di m tou, fò w pa kite dan, kòmsi pou dan parèt pou l trase, fò w desann li a zewo, bagay konsa. La m te gentan fini mes amours, m ap montre nou kòman lafen an ye. M pa konnen si nou wè l bèl. Pou mwen menm, mwen santi m fè yon bon travay. Sa nou.